I'm Shana and welcome to Lang Mwen Toupatou. Today, I'm here to advise you stop saying a lot in English. Jodi a m la pou m konseye nou sispann di a lot in English. Gen yon bann lòt fason n kapab di. Petèt ke n pa t konnen yo. Ebyen, jodi a m vin aprann nou 7 lòt fason n kapab di a lot. So, get ready and let's get started. The first way you can say a lot is a great deal. A great deal. A great deal. A great deal is another way to say a lot in English. A great deal means a large number. Sa vle di yon nonb ki anpil. Pou w di anpil, ou kapab di a great deal. For example, it must cost a great deal to buy. It must cost a great deal to buy. Li dwe koute anpil pou achte. Sa vle di li dwe koute anpil kòb pou achte. Yon lòt fason pou di anpil, a great deal. The second way to say a lot is ample. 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 Ample means enough or more than enough. Sa vle di yon bagay ki ase, ki sifizan. Ample. For instance, she has ample time to get to the airport. She has ample time to get to the airport. Sa vle di li gen ase tan pou l rive nan airport la. Yon fason ou kapab di ase oubyen pou pale de yon kantite ki sifizan, ou di sa ample. Instead of saying a lot, you can also say a bunch. A bunch. A bunch? A bunch. Pou di yon pakèt, ou di a bunch. For instance, he sent her a bunch of money. He sent her a bunch of money. Sa vle di, li te voye yon pakèt kòb ba li. Pou di yon pakèt, ou di a bunch. A bunch is another way to say a lot. Konsa tou, si w vle pale de yon kantite ki konsiderab, yon kantite ki anpil, ki konsiderab, ou kapab itilize mo sa a ki se plenty. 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 Plenty pou pale de yon kantite ki yon ti jan konsiderab. Anpil. Se yon lòt fason pou di anpil. Plenty. For example, it's good to eat plenty of fruit. Sa vle di li bon pou manje anpil fwi. It's good to eat plenty of fruit. Li bon pou manje anpil fwi. Wè m pa di a lot, m di plenty. Plenty. Instead of saying plenty, you can say several. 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 Se yon fason pou di a lot in English. Several means a number more than two. Sa vle di yon nonb ki plis ke de. Se fason pou di plizyè. Menm jan n ap di plizyè, plizyè. Ou di sa several. For instance, I have several ideas for my homework. I have several ideas for my homework. Mwen gen plizyè ide pou devwa m nan. Ou di plizyè, ou di several. Konsa, si w pa vle di plizyè oubyen si w ap pale de yon nonb ou pa ka konte, ou ka di countless. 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 Se yon nonb ke w pa ka konte tèlman l anpil. Countless. For instance, there are countless stars in the sky. There are countless stars in the sky. Sa vle di gen anpil etwal nan syèl la. Èske w kapab konte etwal yo? Non. Donk ou di countless. Yon lòt fason ou kapab di a lot is loads. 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 Loads means a lot. Loads. For instance, I have loads of work to do. I have loads of work to do. Mwen gen anpil devwa pou m fè. Pou m pa di I have a lot of work to do, paske nou itilize a lot twòp, m di I have loads of work to do. M gen anpil travay pou m fè. Wè, nou sot aprann ansanm 7 lòt fason ou kapab di plizyè oubyen anpil an anglè, san w pa itilize many oubyen a lot. Ann rewè yo ansanm. The first way to say a lot in English is a great deal. A great deal. You can also say ample. Another way to say that is a bunch. A bunch. Or plenty. Plenty. Plenty is a nice way to say a lot in English. You can also say several. Several, ki te vle di plizyè. Konsa tou, ou kapab di countless. Countless. Yon bagay ou pa ka konte tèlman l anpil. Countless. Konsa, ou kapab di loads. Loads. Loads se lòt fason pou di a lot in English. Kounye a, nou rive nan fen videyo a kote n sot aprann ansanm 7 fason ou kapab di a lot in English. Nou wè ansanm different ways to say a lot in English. M te kontan pataje videyo sa a pou nou. Don't forget to subscribe and to like it. See you next time.